Bonjou, bonswa. Mwen salye w nan non Jezi. Sila a ki gen tout pouvwa. Sila a ki domine sou tout bagay. Sila a ki se le grand créateur de l'univers, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. M ap toujou raple w, rete swiv tout konsiy yo. Se trè enpòtan. Lave men a chak fwa w manyen yon bagay. Paske kowonaviris pa yon plezantri. Mezanmi, pou nou klè avèk ou, gran chèchè yo di pa gen kote nan mond lan kowonaviris pa ye. Depi se kote moun ap sikile, kowonaviris la li la. Meyè fason on moun ou kapab pwoteje tèt ou, se respekte konsiy yo. Pa mete men nou nan bouch nou nenpòt moman, nenpòt jan. Fè si ke men nou lave e byen lave. Pwoteje anviwònman nou. Pwoteje lòt moun ki bò kote w. Si w ta wè l gon ti neglijans, se pou w raple l pou l pa neglije paske si moun bò kote w la kontamine, li ka pote l ba ou. Pran tout mezi ki nesesè mezanmi. M ap mande DINEPA, tanpri. Pa konnen, men fon jan pou n wè. Gen de katye k ap plenyen k pa gen dlo, si yo va jwenn dlo. EDH, m pa konnen piske nou nan moman de kriz, m pa ka di plis ke sa, men fon efò anplis silvouplè pou n wè kòman nou kapab alimante rezo yo pou moun yo ka jwenn yon ti enèji. Pastè yo, kontinye sansibilize moun yo. Nou gen yon baz de done legliz la, rele moun yo, tèks yo pa telefòn, menm si nou pa gen pou n ba yo, men konnen kòman yo ye, kòman y ap evolye. Ou menm ki nan gwoup la, rele yon lòt pou konn kòman li ye. Sendika chofè yo, youn sansibilize lòt. Moun ki nan domèn e nan lòt domèn, nou regwoupe nou ansanm, youn sansibilize lòt. Lekòl yo, klas yo, ou gen ti kamarad ou, enben rele l, ba l yon tèks mesaj pou konn kòman l ye. Youn sansibilize lòt mezanmi, se trè enpòtan paske otan de fwa anviwònman w lan li vilnerab, se lavi w osi ki vilnerab. Ban m di nou tou, pa gen kote ki di depi w gen kowonaviris la w ap mouri. Sa pral depan de fason ke li jwenn ou. Gen moun ki ipètandi, gen moun ki fè sik, gen moun ki fè kolestewòl, gen moun ki gen anpil lòt maladi deja. Ebyen, moun sa yo pi vilnerab lè yo frape pa kowonaviris lan. Kite m di w, anpil, anpil, anpil prekosyon. Anpil prekosyon. Pastè yo, kote nou ye, ou menm ki nan medya, patwon medya yo, eben, fè yon bagay. Kontinye sansibilize moun yo, menm si nou pa ka deplase. Kontinye sansibilize moun yo, fè dè emisyon espesyal nan radyo yo pou sansibilize moun yo sou afè kowonaviris lan. Se enpòtan, mes bien-aimés, se enpòtan pou nou rete konsa. Se te zanmi w Pastè Belizaire Joseph ki te vle pote maten an yon ti mo pou l konnen kòman w ye. Men m espere pa la gras de Dye ou an sipè fòm paske Bondye ap veye sou nou. Kontinye priye pou Ayiti. Kontinye priye pou lemond. Kontinye priye pou fanmi w. Kontinye priye pou tèt ou. Kontinye priye pou zanmi w. Priye pou anviwònman w. Ke gras e pè Bondye kapab akonpanye w. Pa bliye, enterese yon lòt moun. al abòne a BGTV. BGTV, chanèl pa w la, chanèl ou renmen anpil la, chanèl k ap ba w tout enfòmasyon konsènan legliz la, chanèl ki toupre w la, chanèl ki la pou sansibilize w la. Bondye beni w. Bye bye.